Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kijan w kapab fè yon minyati pou yon videyo pou w ap mete l sou YouTube. Kijan w kapab mete yon minyati sou yon videyo YouTube. Si w se yon nouvo sou chanèl la, n ap mande w pou w kapab abòne e peze ti klòch la pou chak lè nou lage videyo a, ou kapab jwenn li. Nou byen kontan dèske w fè pati de fanmi sa jodi a. N ap pase nan videyo a dirèkteman. Pou fè sa, w ap jis al nan YouTube Studio. Mwen se tout YouTuber, YouTube Studio sou telefòn ou. Lè w rive sou YouTube Studio, w ap klike anlè agoch, 3 ti pwen sa, ou mete l videyo. Epi, ba l montre l. Tankou se sou videyo sa m ap mete minyati la, m klike sou li. Lè m klike sou videyo a, m ap klike nan ti kreyon anlè sa. Lè m fin klike sou ti kreyon an, aprè agoch la, gen ti kreyon an toujou, klike sou li toujou. Men ni, ay posiblite yo ba ou pou mete. Si w vle ou ka mete sa, ou ka mete sa, oubyen ou mete sa. Kounya non, nou p ap mete youn nan sa yo, nou pral pran youn nan galri nou. N ap klike minyati pèsonalize. Une seule fois. Men ni. Ay minyati la m te fè l. Ou menm ki ta renmen konn kijan pou fè yon minyati tou, ekri m sa nan yon kòmantè, di m sa nan yon kòmantè. M ap vin ak videyo a pou nou. E poutèt sa pou kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou lè n lage yo pou ka jwenn yo. Sa e minyati la. Men ni. Konsa. Wè. Kounya la, m peze seleksyone. Wè. A minyati la, epi m peze anrejistre. Wè. Li gentan sou ekran dakèy videyo m nan. Kounya la, pou kapab wè sa, nou prale sou YouTube. N ale sou YouTube. Men ni. Men videyo a. Nou gen met minyati la byen fasil. Se konsa, ou te kapab mete yon minyati sou yon videyo sou YouTube. N ap mande pou kapab abòne a chanèl la. Mèsi dèske w gade videyo a jiska lafen. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo.